Yeah. Pou jan mwen te fè ou konfyans, pou jan mwen te ba ou kè mwen, gad kijan ou detwi m, gad kijan w fin avè m. Pou jan nou te gen bèl pwojè, pou jan lanmou nou te briye, gad kijan w brize kè m. Gad kisa ou fè m. Mwen pa t janm panse si ou te yon demon. Gad jan ou kraze tout sa n te konstwi. Ou mechan, ou mechan. Gad jan w vyole konfyans mwen. Ou mechan, ou mechan. Si w bezwen m fè pitit pou ou, Julien, w ap fè sa w dwe fè, epi m ap fè pitit la pou ou. Men kounye a la, se plezi nou n ap pran, wi. Oke? Bon, m vrèman renmen sa. E fò m di w sa tou, ou konnen m apresye w anpil. Julien, soyez sincère, oke? Ou apresye plezi m ap ba ou yo. E m ap di w sa sensèman, le jou ou mwen ta gen yon nèg ke m konnen m avè l pou tout bon, m p ap nan kontinye taye avè w ankò. Oke? Konsa menm, ou pa ta lage l, ou pa ta lage l san filtè konsa? Kòman te ankò? Se taye n ap taye. Nou pa gen anyen serye antre nou, Julien. Antouka, ou konn sa k pase? Ou twò kare pou mwen, manman. Men, fò m di w sa tou, ou se yon bon fanm. E ou se yon fanm m p ap janm ka bliye nan vi m. Konbyen fanm ou bay vèsè sa a deja, Julien? Pèsòn. Sof Albertine. Ok. What? Paske w la pa mwen, pa di m fatige. Monchè, pa janm fatige nan vi m konsa. Non, bon, bon bagay m pa konprann. Ou fè tout wikenn nan, pa gen travay. Amwen ke w gen yon lòt djòb leswa. Sa k pase w menm? Lòt djòb, e pa sa non. Ou konnen, fiyanse m nan te vin pase ti wikenn ansanm avè m. Mezanmi, m pa janm fatige baz mwen. De twa kat fwa nan jou. Ah la, ou gen rezon men. Waw, ti mesye kòman n fè fè l? Ooh, enben, nou oblije wi. Pa gen chwa. Ou pa ka pa bay sèvis la wi. M tande w papa. M tande w. Ou ka mèt la jene. Non, m tande misye. M tande misye, lè fini wa di m ke m pa t tande w. Epi lè fini wa monte m wap pran pòz ou se sèl ti Jezi Kris. E m garanti w ke misye te fè l san kapòt. Ou kòmanse rejwenn mwen kounya? Talè, ann serye. Kijan w ka konprann ke m gon sèl mennaj, pou m gen tout tan sa ansanm avè l, epi pou m pa ka fè l san kapòt ansanm avè l, sa w di la a? Bon, nan ka sa ti mesye, pito m te tankou nou. Paske madanm mwen, se petèt yon fwa pa mwa pou nou fè yon ti bagay. E lè n fè l la, jan w tande an, se kouche l kouche, mwen menm m fè sa m vle fè a. Epi lè m fini, that's it. Fò m ta di w, se tankou jan moun yo di an, se yon akopi m chaje w. Brother pa m, chak jou m ap di w sa. M ap di misye sa chak jou. Ou just gen bezwen yon booty call a young woman with no commitment, brother. Bon, mesye, m ka di nou sa, kèk fwa m konn leve nan mitan nannuit la lakay la, m anvi fè sèks a madanm mwen, li pa sou sa. Ou konn sa m fè? M oblije pran machin mwen, m al monte desann nan lari a, san m pa regle yon mèrd. E li konn menm arive al antre nan yon seri de klèb kot medam yo ap danse toutouni, pou m ap gade yo apre sa antre lakay mwen. Mwen menm, se sa k fè m toujou di nou sa. E lè m di nou sa, nou toujou gen pwoblèm ansanm avèk mwen. M p ap janm marye, m p ap janm plase, m p ap janm fiyanse. I will always be a single man for life. Selibatè pou lavi. Dirèk, la m panse ke madanm ou gen pwoblèm. Paske m pa konprann, men èske w pale ansanm avè l sou sa yo? Fòk gen dyalòg. Paske ou ta sipoze fè l konprann ke sa pa fò byen. Ban m di nou sa mesye. Nan weekend lan la, m gon ti lady k vin lakay la, on ti lady ki gen plis pase 3 mwa ke nou pa kwaze. A, monchè, sanzatann li ateri sou mwen lakay la. A, monchè o, m p ap ba w manti, ou konnen, entèlijan paske m pa t konnen l ap vini. Nèk antre nan douch la, kite l anndan, on ti flit, sa w tande an, sakaje. Sakaje m sakaje. Li pa gen mennaj? Yeah, men se egzakteman sa medam yo fè kounye a, brother. Anpil ladan yo, se sa yo fè wi man, depi yo gen pwoblèm ansanm avèk mennaj yo, oubyen ak mari yo, yo toujou gen yon lòt sou kote man, dizan pou pase strès yo. Epi wè mwen menm, ou kontre avèk yon bon Julien, yon bon macho, I love it like that bro. Ou konprann life, right? Oh. Allô, mon amour. Kòman w ye? Mwen byen chéri cœur e ou menm? Avan m t ap panse la wi epi m di ban m tou rele w. Ou manje deja? M pa t gentan manje anyen frè. Men pa enkyete w, m pral sòti talè pou m aranje sa. M pral nan kafeterya talè. Ok. Si w al fè sa kounya, lè w sot travay m ap kite yon bagay pou ou. Ebyen ok. Kounya la ou ka fè m al manje. Sèlman, yon sèl bagay, lè m vini, pa di m ou te bliye, pa fè m fache. Pa fatige w cheri, se mwen menm m ap kite pou ou, e pa t lòt bagay ankò. Ok cheri, pa gen pwoblèm. N ap pale pita ok, m nan reyinyon la. Ok. M renmen w plis mon amour. Ale non, n a pale pita ok. Prends soin de toi. Pale pita. Mèsi. Ok, bizou. Love you. Sa fè Jenny ap touye w so. Ou wè sa k pi rèd la? A depi lè m nan biwo a la, ala pa janm ban m on kout fil. E m ap kite biwo a l p ap rele m. Non, mwen menm se sou silans mete m paske m konnen m la, lè m ap travay, ou konprann? Ka pa la son lòt. Non, ok, call center. Vwala, vwala, se mo a. Créole Production bonjour, se Stéphanie, kòman m ka ede w silvouplè? Bonjour madame, kòman w ye? Mwen byen wi. Kòman m ka ede w silvouplè? Oh, eskize m. Non pa mwen se Gina. Mwen ta renmen konnen, èske nou pa bezwen moun pou pwojè nou yo? Paske m t ap gade nou nan reklam nan Kajou TV. Wi pa gen pwoblèm men si ke ou enterese mwen ka toujou pale ansanm avèk youn nan manb yo e ke yap kapab baw plis enfòmasyon. Pa gen pwoblèm non, mwen ta renmen sa. Paske mwen se yon dansez pwofesyonèl. Epi mwen gen yon patnè dans mwen ki danse avè m. M panse l t ap yon bon opòtinite pou nou. Nou ka rele m nan 8 20 2 19 96 14. Ok, banm yon ti tan, pa rakwoche, pran yon ti pasyans pou mwen e ke sa ap pran youn ou de minit. Ok, dakò. Mesye Marc? Madam Stéphanie. Ou gen yon moun sou liy nan wi. E vre ebyen. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap fè w pale avè l. Ok. Madam Gina ou la? E ekskize pou reta la wi, mwen gen mesye Marc ansanm avè m sou liy nan, ou kapab pale, w ap tande sa l ap di la, w ap rete silans. Aprè si w gen kesyon w ap poze. Mèsi dèske w te kontakte Créole Production. Ok, mèsi. Salut, mwen se Mesye Marc. E kòm sekretè w la te gentan di w sa deja, kòman m ka ede w silvouplè? Trè byen. E mèsi paske ou mande m kòman mwen ye. E ou menm, kòman w ye? Bon, sa ke mwen t ap mande, sè ke èske nou pa bezwen yon dansez pou pwojè nou yo? Epi, mwen bezwen yon bon pwodiktè ou dimwens yon bon konpayi jis pou ka travay ansanm avèk nou. M pa konn si nou fè jan de bagay sa yo nan konpayi a. Nou ka ede w, men se ki eksperyans ke w genyen nan domèn sinema a? Non, non, mwen pa ko jwe nan okenn fim. Epi, mwen renmen sinema anpil. Mwen se yon dansez pwofesyonèl. M ap danse depi 7 lane. Epi, mwen gen patenè de dans mwen an ki danse avè m. Ok, m konprann. Men, èske m ap ka wè w mèkredi, si Dye ve, a 4 è, kòm ou gen adrès lan deja, m pa gen pwoblèm, ou menm ansanm avèk patnè a, nou te mèt vini. Wi, wi. Enbyen, n ap wè mèkredi a 11 è nan maten. Mèsi bokou paske w te prete mwen tan w. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen pral refere w ansanm avèk resepsyonis lan. E l ap fin pale ansanm avè w, l ap fin set up ansanm avè w, epi a mèkredi alò. Hello? E pou ki rezon nan lè sa li ye la ou pap dòmi? Menm rezon ki pase ki fè w poko dòmi an ou menm? M pa kwè sa non. Paske mwen menm rezon pa m nan, m sèlman ta renmen gen yon moun nan lè sa bò kote m lan. Dezole, se pa rezon pa m nan sa. Bon, di m non, nan lè sa ou rele m, kote mennaj ou oubyen madanm ou? A machè a cheri tande, men si m te gen alò si m te gen yon mennaj nan lè sa li ye la, ou pa panse ke se anba vant mwen li t ap ye lè sa? Sa k pou di w nan lè sa m pa gen mari m oubyen mennaj mwen anba vant mwen? Bon, m panse ke sa te ka rive men nan moman n ap pale an se pa sa l ye. Humm m ap priye pou Bondye ka ba w moun pa w la. Men nou menm gason, nou gen yon abitid, n ap kriye pou fanm epi lè nou jwenn li, nou pa ba l enpòtans. Nou tankou yon ti bebe k ap kriye pou lèt. Ah non, ou wè la a m p ap dakò avè w. Poukisa w oblije priye pandansetan ou menm ou ka moun sa ke m gen bezwen nan moman sa la? Cheri. Manman. M konnen kèk fwa lavi a gen revè ladan l, men sensèman m santi ke jan mwen menm ansanm avè w ye an pou pa ta gen chanjman. M pa ta swete sa kraze menm aprè maryaj kòmsi pou pa ta gen anyen mal ki pase antre nou. Men manmi, ou konnen sa se rèv pa m tou. Paske chak jou gon pakèt bann maryaj ki gate e san rezon, daprè m. Cheri ou konnen se tout rèv mwen. Paske gen twòp maryaj ki brize pou san rezon pafwa. Ou konnen yon bagay, se youn nan bagay mwen toujou ap eseye pou m konprann, poukisa maryaj de nos jours yo pa janm ka ale lwen nan tan pa nou an. Enben, gen anpil faktè ki ka kòz sa. Evolisyon tan jwe anpil faktè nan sa tou. Men m panse tou sa pa ka koz tou tout ka divòs sa yo. Mari pa ka viv ak madanm. Jan mwen sot di w lan, evolisyon an pou bokou. Paske, dèfwa w konn rive nan yon kay ou wè chak moun nan mond pa yo. Papa nan laptop, Manman li menm li nan iPad, epi timoun yo menm yo nan telefòn yo. Epi televizyon an li menm, l ap pase fim pou kont li. Se vrèman grav paske m wè fanmi de nos jours pa vle sosyalize yo ankò. Yo plis ale ansanm avèk tan an, epi yo rete nan yon mond ki virtyèl olye de reyèl. Sa m gen nan tèt mwen la Julien, se pa bagay gason k nan tèt mwen. Ou wè, depi yon moun site non gason devan m, ooh, tout san m tresayi. Ah Oh mon Dieu! Ou ok Julien? Humm Oh m pa santi m byen. Sa w gen ok? Oh Humm. Julien? Oh ban m ale, ban m ale, ma rele w aprè. Ok, ok, sa w genyen? Sa k pase? Ah Non, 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 m pa santi m byen. Kisa w santi? Sa k ap fè w mal? On kranp m santi. Ma rele w, ma rele w. Ok, ok, pa bouje, m ap vin kote w kounye a. Voye adrès la pou mwen. Dakò. Ok, ok, m ap voye l pou ou. Kèt mesye. Men sak Julien an. Tande yon bagay, ban m di w yon ti koze. Dènyè fwa m al kay kouzin mwen an, m pase plis ke 3 zè de tan lòt bò a. Ou konnen menm youn nan timoun yo m pa wè? Mwen garanti w, yo te nan chanm yo, y ap jwe jwèt an, sa k pi mal lan pa gen okenn moun ki pral di yo al salye matant yo. Mond lan vrèman chanje. Antoulèka cheri, sèl sa m swete, m ta swete ke pa gen anyen ki chanje antre nou, menm apre le mariage. Ou konprann? Epi, pou mwen, sa k plis enpòtan an, se dyalòg. Se menm jan kòmsi w ap kreye tan pou fè tout bagay ou, pou al travay eksetera, se menm jan tou pou kreye tan tou pou relasyon w, pou lakay ou tou. Marc, laisse-moi te dire quelque chose. Chak jou m ap panse ke si m pa t gen w nan vi m, si m pa t rankontre w, kisa m t ap fè? Paske pou jan w ban m lanmou, ou ban m respè, ou trete m byen, sa vrèman, m pa wè kijan m te ka eksprime sa. Ou konprann? Un scientifique a dit, on ne connaît pas la taille de l'univers. Je ne suis pas scientifique, mais je sais bien que l'amour que j'ai pour toi est plus grande que la taille de l'univers. Tu sais, aimer c'est beau, mais être aimé par la même personne que l'on aime, c'est encore deux fois plus beau. Julien? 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 Oh, Sandra. Sa w genyen menm? Rele anbilans pou ou oubyen rele fanmi w pou ou? Non, m panse ke se yon gaz ki petèt ka fè m sa. Ou te vrèman fè kè m sote. Pa enkyete w, m panse m ap anfòm. Ok. Oh non! Men, kwa Sandra? M pa remake si m ta konsa. E anplis gen kouvrefe. Oh, m vrèman dezole pou sa. On dit que la vie commence à la naissance, mais la mienne a commencé le jour où mes yeux ont croisé les tiens. C'est à ce moment que je poussai le premier cri, le cri d'un nouveau-né à la rencontre avec le monde. Tu sais bien que je t'aime, mon amour. Marc, je vais te dire un secret, bébé. Vas-y, chérie. Ou gen tou de zòrèy mwen. Je peux te dire que le moment qui a changé ma vie a été celui quand je t'ai rencontré. Sincèrement, je ne cherchais pas une relation amoureuse, Marc. Mais l'amour m'a trouvé. Et surtout, je ne veux pas aller en arrière. Et maintenant, encore une fois, je te donne ma vie, Marc. Parce que je t'aime. Chérie, m pap janm sispann renmen w. Non sèlman pou moun ou ye a, e anplis ou chanje vi m. E m ap kontinye di w sa jiskaske pa gen tan ankò, paske menm si tan pa ta egziste, mwen menm ansanm avè w ap toujou egziste. Cheri, w ap touye m. Ou vle fè m fou pou ou. Ou vle fè m anraje. Why? M renmen w anpil, cheri. Mwen menm tou m renmen w. E m renmen w plis. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ki kote k ap fè w mal la? Jisteman se bò epòl sa la. Se li k ap fè m mal la. M ka fè yon ti masaj pou ou? Bien entendu. Ok. Se jis egzakteman la, bò epòl lan la. Santi w ok? Yeah, se egzakteman kote w ap manyen an. Ok. W ap leve? Yeah, m ap fè yon ti chita petèt. Ka mye, wi. Petèt. Yeah. Non, Junior malad. Attends, Junior non. Pou jan nou te gen bèl pwojè, pou jan lanmou nou te briye, gad kijan w brize kè m, gad kisa ou fè m. Mwen pa t janm panse si ou te yon demon. Gad jan ou kraze tout sa n te konstwi. Ou mechan, ou mechan. Gad jan w vyole konfyans mwen. Ou mechan, ou mechan. Mwen pa mande mal pou.